Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an, non mwen se Daphné e li yon plezi pou mwen avè w jodi an. Guess what timoun, jodi an n ap fè yon ti manje. Nou pral fè yon pen fig mi. Ou wè jan moun anmèdan, ou wè jan nèg anmèdan, m ap fè ti travay mwen, m ap fè ti videyo mwen. Ou wè jan moun chèche kont, ou wè jan yon moun chèche kont, ou wè, èske nou wè koze? Anyways, n ap fè yon ti pen fig mi jodi an. Anyway, timoun, men kisa w ap bezwen. W ap bezwen farin fig mi an, w ap bezwen bè, w ap bezwen dlo, w ap bezwen dlo, w ap bezwen spatula, w ap bezwen pen nan, w ap bezwen fig, 2 fig mi, w ap bezwen yon ze, ok? Lè w fin fè sa, w ap pran dlo an, mwen pa gen, mwen gen measuring cup lan, mwen m pa ka al anba pou m al pran l, so mwen oblije jis pran yon cup pou mwen mete yon ti dlo ladan, paske mwen konnen ki kantite dlo m ap mete. Apre sa, mwen pran fig mi an, mwen rache l ti kal pa ti kal, make sure ou dice li, ok? Fè l ti kal pa ti kal, ou pa vle l gwo. Lè w fin fè sa, ou melanje l avè bè an, ou melanje avè ze an, apre sa ke ou pran spatula an, apre sa ou kòmanse bat li, ok? Ou bat li pou ka vin fen, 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 fen. Lè w wè dlo an vin fen, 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 ou pral pran farin nan, epi tou ou mete. Ok, so ann nou gade sa m ap fè la. Sa w ap gade m ap fè la, m ap bat dlo a avè bè an, avè ze an, avèk fig mi an. M just mash li, ok? Ou just mash, mash, mash. Epi tou ou sekwe l, sekwe l. Ok, èske w ka wè? Lè w fin fè sa, ou ouvri l. Lè w fin fè sa, ou mete farin ladan. Lè w fin mete farin nan, ou retire masher an. Apre sa, ou pran spatula an, ou pran mixer an. Apre sa, ou kòmanse mix. Ou mix li anpil pou l ka vin fen. Men ou pa vle l twò fen, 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 paske remember, sonje ke ou gen ti fig mi an ladan. Ok, lè w fin fè sa, ou wè jan m fè l? Ou, m ale, m ale, san rete, m just ap pran l, m ap mash li. Lè m fin mash li, m pran walnut lan. M pa konn kòman m di walnut an kreyòl, ben se yon walnut. Si w konnen, kite kòman an pou mwen, pou m ka aprann li, men se walnut. Lè w pran walnut lan, ou mete, men m renmen l, so mete anpil, mete tout sachè ladan, right? Mete tout sachè walnut ladan. Apre sa, m pran l, mwen mix, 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 mix. E poutan, wow, m montre nou texture an, right? Lè m fin fè sa, m pral mete yon gan, m pral spray pen nan avè spray butter an. M spray li, spray, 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 m mete l ladan. Lè m fin spray li, m spray li tout kote. Ok, m spray li pou pen an pa fè graten anba. Ok, so lè w mete l, ou just, lè l fini, ou kite l frèt, ou just pran l, ou trase l, apre sa ou mete l away. Ok, se sa fè m mete l. Lè m fin fè sa, m pran bagay lan, batter an, m mete l nan pen nan. Apre sa ke, lè m fin mete l, m ranje l, byen ranje l, paske ou pa vle pen an mi wo, mi ba. You don't want it to be lump-sided, ok? So, ou bezwen ranje l nan yon jan ke li vrèman plat, ok? Se konsa m renmen l. Si w vle l renmen l mi wo, mi ba, sa se ou menm. Si w renmen l lump-sided, sa se ou menm. Men pou mwen menm, m pa renmen l konsa. M renmen l swa, ok? Lè w fin fè sa, ou mete oven ou a 350, ok? 350, ou kite l la. Ou kite l la pou 30 a 40 minit. Apre sa, ou retire l. Wow! Gade yon pen fig mi. Lè m di w an pen an bon, li bon anpil. Ok? Mwen manje l. Ooh! Wow! Manje l. Men ala ti fi visye sa. Wouch! Bouch la bon. Oh! M visye anpil, wi. Bouch la bon, bouch la bon, bouch la bon. Anyways, guys, pa bliye pou abone, pataje and subscribe. M ap wè nou nan lòt videyo an, ok? Wow, m pral brile, wi. M visye twòp. Wow. Wow, wow, wow. Wouch! Bouch la bon. Bouch la bon. Bye, guys. Mwen renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil. Wow, m brile. Visye a. Gade l, gade l, gade l, gade l, gade l, li tonbe. M wont. Li bon. Bye.